make malfektè wi. M pa malfektè pitan, se non an yo ban mwen konsa, m pa malfektè, ou tande? Ann ale, ann ale. Ou mèt ann ale, ou pa bezwen pè, tande. Ou pa renmen rete lakay la? W ap manje byen, ou p ap wè vye dlo sa non. Pote pou mwen pitan, pote, pote, pote sa, sa, sa. Se pou koumanse travay, ou tande? Se mwen, se sa m la pou m fè, pou m ede timoun, ou tande? Mwen pinga w janm di yo malfektè ankò, tande? Se pou. M pa wè kot Nanou fè la non, m konnen li pa prale lwen. E pa li pa Nia, Nia menm nan se sèl fè bouch li pale. Nanou! Lexi. Ah, ou la? Wi, dakò. Kote chita la? Ok. Ou t anndan? M te anndan, wi, m pa twò. Ah, la m te vin fon koze. M bay Nia e nan limena li ye m pa wè l. E sa m konnen wi. Papa w pa la, ou konnen e sèl ou menm ki zanmi m. Wi. Nia pa zanmi m li menm. Se sèl fè bouch mwen pale tout jounen. Ah, Nia twò frekan, m pa ret swiv. Ou renmen m pou papa w? Oh, mwen renmen w pou papa m, menm si Nia pa vle mwen, mwen renmen w pou papa m, se bèl ti manmi. Ok. Apre sa, ou anfòm? M anfòm. Nia frekan anpil wi. Nia vrèman frekan wi. Tout m pale l, li pa vle tande. Kite m. Li pa pale, li pa pale pou m fè klase. Paske tout sa m di l, li pa tande. Depi m pale ansanm avè l, se boukonnen sou mwen, fè kòlè sou mwen. M p ap kapab ansanm avè l. Nou p ap ka ranje l, nou menm fi yo, nou p ap ka fè anyen pou li. E papa ki ka fè bagay. M pa swete pou w menm jan ansanm avè l non, pou l pran tèt ou pou w fè menm jan ansanm avè l. Non, Johnny, a konsa m ap rete. M ta swete w rete konsa. Non. Lè w pran liy li e ni ap pran menm. Non, paske m renmen w. M p ap chanje. M vle pou pran san w pou poze w, pou w al lekòl ou, pou fini lekòl ou, paske m pa vle w nan fè renmen kounye a, tande. Wi, non, m p ap al nan renmen kounye a. M ap tann ou. Ebyen, ok, m anba, wi. Enben, ok. Dakò. Mwen m pa wè pou ki rezon Nia pa vle wè bèlmè m nan non. Paske mwen m renmen l. Pou bon konsèy l ap pote pou mwen la. Antoulèka li sot di yon bagay m pa apiye non, mwen menaj fò m fè l. Sèl sa m konnen m ap fè. Paske yon bon moun li ye. M ta se Nia aji menm jan avè m, paske yon bon ti bèlmè. Antoulèka. Ou pa bezwen pè pitit, ou tande? Lè w rive nan kay la, m ap ba w manje, ou tande? M ap ba w tout afè w nèt, ou tande pitit? Men tonton, m tande ti kabrit an non. Ah, ti kabrit la ou genyen an? Wi. Ti kabrit la, ou pa bezwen pè pou li. Wi. Ou pa bezwen pè pou ti kabrit la. Se m genyen pou m ba w plis kabrit toujou. Ou gen anpil kabrit pou chanje. Se sa w ap wè fè. Epi m ap ba w manje. M ap achte tout sa ou bezwen. Ou tande pitit? Ok tonton. Ou tande? Men tonton kilè nou poko rive toujou? Nou prèt a rive pitit, nou prèt a rive pitit. Tout jounen nou prèt a rive, nou prèt a rive, nou fè on ane nou wout nou poko rive toujou, mwen m pa nan bagay sa non. Non pitit, ou konnen se granmoun m ye, m pa ka mache anpil, m pa ka mache vit. Enben fò mache vit, Se sa ki fè nou pran ti tan nan wout la. M gon grangou la, m prèt a mouri non. Men tonton ou gen pitit fi tonton? Pitit fi pitit? Wi, mwen menm pitit fi anpil. Gade, m pa pran pou ay ban mwen dezòd nan lakou a non, ou tande? Non tonton, si te Ou tande, se sa ki fè m renmen w, m pa pran pou ay ban dezòd, se sa n ap fè, n ap regle, ou tande? Ok tonton. Gade pitit. Ou fè mache twò vit, ou konnen se sentiwon an pa bon, lage pou pase, pase. Se. Tann, tann, tann. Tonbe nan. Poko, poko, poko. Oh, bonswa Jislò. Kot manman w? Kot papa w? Pa misye pa pale grangou. Bon, m tann matant mwen lè l vin la. Sa l ta pot mwen sot nan mache a, m grangou, tonton m pati depi maten l pa kite anyen pou mwen la. Bon, m tann sa l ap vini pote mwen la. Kot manman w? Di m kote l al nan mache? Di m non. Mesye, depi maten matant mwen al nan jaden, al nan mache la, vin atè a tou sal la, bon m al ba li pou l pa fache avè m. Jan kay sa tou sal. Toutan mwen pwòp travay, toutan. Bagay sa yo m pa renmen, m ap retounen andeyò pito. M pa renmen mizè sa yo menm. M pa renmen, m pa renmen bagay sa chak tan m pa. Bonswa matant. Kòmsi, depi maten an m gentan bay nan mache a, kounye a w ap bale kay la? M te grangou, m t ap dòmi matant. Ou t ap dòmi? Moun alèz ou ye w ap dòmi? W ap dòmi ou di wi. Sa w pot mwen la matant? Men yonn yo nan mache a menm vann m pa vann yo pito e dèyè yo m pran Wonfle chay pou mwen non. M pran senti do la. M tèlman chita nan mache a la menm vann m pa ka pa gen lavan menm nan mache a konsa. Senti do la kraze m tan pou pran chay la vin ansanm avèk ou pou mwen la. Chita pou pa tonbe nan men pou ba nou ba nou kontinye. Kot tonton m ye? M bale sa m konnen vakabon an nan lari a l ap vagabonde e vakabon l ye. A ou konnen mwen fin bale lè vin la pou pa fache avèm. Vin jwenn manman w, vin jwenn manman w. Ou grangou? Se pou sa e grangou ti vant li ti vant li fè. Li pa bay nan lari a l ap vagabonde file fanm. M tande li di gon nouvo fanm. M te wè l wi, m te wè l. An ou wè nouvo fanm nan M te wè l, on bèl fanm. On bèl fanm. On bèl fanm ou di la wi. Li di pa gen bouda. An laje, an laje n ap, laje n ap manje, laje n ap manje. W ap bezwen enkyete w. Kòmsi ou grangou la wi, jis la pou grangou la. Mesye gade fè gade vant a pitom nan fè tchou wi mezanmi hey bon map tann li vini la fòm tande gen poul vini la map tann li vini paske poum mete nan bòl. Avan e banm 25 goud poum pa bal. E ou pa vin di on vòlò yo pi vòlò pase ou pi vòlò pase li banm 25 goud. Li te banm 25 goud. Li pa janm banm kòb non gen plis ke 1 an li pa janm banm anyen poum bay jis non. M fon jouda maten, m fon jouda. An kounye a wap pale, wap fè de vòlò nou ye. Ou pa kite nèg sa w pran lòt ti bwèdjenn pito. Ti bwèdjenn wap di la wi menm do m pa bon mwen li menm ki mawon wi li kite m paske m pa gen bouda w voye m pran ti bwèdjenn. Ti bwèdjenn nan m pa gen lajan pou m bay pou m okipe l. Ti bwèdjenn yo e lajan ou bezwen wi, wap voye m pran ti bwèdjenn. Donk ou pa kay pran fanm pou okipe w tou menm. Paske wap wè tonton yo de vòlò nou ye nou konn vòlò ansanm. Woy tonton m gon fanm anlè 8 moun anba l 40 men lajè bouda. An de paske m an ok paske m pa gen bouda men mezanmi oo pou mizè m konnen m pase ansanm avèk tonton pou l ap wè yo paske m pa gen bouda nèg yo engra m te di w m t ap ba w nèg ou pa t vle pran nèg la. Kòmsi w ap pale m de nèg tou an non gen lè de vòlò ye de vòlò ye e tonton m ki vòlè. M pa vòlè, m pa vòlè. De vòlò nou ye. M pa vòlè, m pa vòlè. Ou wè li pou menm ki moun fanm nan, se avè de vòlò. Fanm nan lè 8 moun tal kay. Fanm nan mache konsa, gad. Bon byen m ap fè konsa. Fanm nan mache. Mwen fè. An men gen nan bay fou eseye mache pou mwen. Bon mwen, bon mwen. Ou pa ka fè l matant, ou pa ka fè l, ou pa gen. Ou pa gen. Gen nan sa, gen nan m pa ka fè l, m pa gen. Kòman nou ye? Sa k gen la? Sa va oh kòmsi depi maten an kòmsi poko chita la chita la chita la kisa sa fè Madanm Laurent bon m konnen w t al nan jaden pou w al nan mache ou te ou te kite la on ti yanm al fouye nan jaden an tou se. Se pa pou dat m kanpe la menn, m pa janm jwenn yon ti demwazèl pase. Tout tèt anm fè m mal. Men genlè m pral oblije ale. Oubyen m ap oblije fè yon ti kanpe toujou pou m wè. Pase lavi a pa mande sa. Oh, ti manmèl m pale nou silvouplè. Bonswa. Di m non silvouplè. Oh, sa fè lontan m kanpe la menm m ap tann pou m wè si yon ti jèn parèy mwen te ka pase. Jès pou m te kapab pataje ide m gen avèk li. Ou serye? Twòp tan ka se ou menm Bondye voye pou mwen. Ou kwè de sa w di a? Oh. M pa t panse, si m pa t kwè m t ap di w sa. Ah bon. Ebyen si w wè sa l ap posib wi paske papa m kwè nan jalou. Non, non, m panse sa tout granmoun toujou vrèman, vrèman, vrèman jalou sitou pou yon tifi. Yon si bèl tifi tankou w pou papa w pa ta jalou konnen mechan li ta mechan wi. Ah bon. Ou tcheke de sa w di a? Oh. Men sa w panse si m ba w nimewo telefòn mwen, n a plis ret an kontak pou le moman? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon, ou pa mache ak telefòn oubyen ban m, ban m pa w la, m a rele w. Kisa? Se pa sèm nan ki la a? Wi, bon, mèt mete nimewo a pou mwen, m ap rele w. Ban m kache pou nou pa wè. M ap rele w pou nou kapab rete plis an kontak, sa w panse? Depi w wè m ekri w, mwen pi ekri w. Paske m kwè nan menm jou avèk m ekri w la, mwen pi konn pi ekri w paske sèm nan bagay anpil. Yeah. Kèt mesye, depi avan yè m pa wè nèg yo menn. M fin pale yon bagay ansanm avèk nèg lan, li rete li pa di m anyen menn, li pa janm rele m, li te di l ap rele m, li pa rele m. Bon m eseye rele misye m wè. M gad si m jwenn nimewo l lan, si m ta rele l la l ta bon. Waw! Kèt menn. A m pa gen nimewo LBD. Ni nimewo Eduardo m pa genyen. Cheri, vini pale souple. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen wi. Sa fè lontan m wè w sou nan katye an. Konnen m te vrèman panse avè w. Se vre? Wi. A ou te vrèman atire m nan katye an. Pa di m e de koze ou ye la. A cheri, ou konnen yon bèl timoun tankou w, m p ap janm pa renmen w. Bon son timoun kap viv m pa gen manman m pa gen papa e kay tonton m rete pito. Nan ki zafè vakabon m ta pral ye kounya. Ah cheri wè m sèl moun ki vakabon, gade m byen pou wè. Ou pa bezwen di. Bèl mèsi. Manmi ok. Ou ale vre. M pral montre papa m. Mwen dakò manmi bèl. Yon lòt fwa ankò. Dakò bèl manmi. Bon, m jwenn sa m t ap chache a. M pral stil poze. Pou ti fanm sa ap tcheke m lakay m chak jou. Ha. Ban m fè yon vire pou mwen. Lòt bò a menm. Fòk m yon mwayen pou m ka gentan rive avanse nan paske l ap gentan di papa m sa. Mache vit. Mesye, nan tout lari, mi ap pede kanpe. Gad lè l ye l kanpe l ap pale ak ti gason. Lè m rive mwen konn sa m pral di papa m. Kòm m gen prèv la nan men m, m pral di l yon bagay. Timoun nan pi gran pase l, li fè sa l. Chérie, mon ami. Pale silvouplè. Salut. Non pa m se Suarez. Ou menm? Non pa m se Nana. Anchante Nana. Bon, jis m vle rive sou dwat, paske an reyalite, lè mwen gade yon bèl timoun tankou w k ap pase la, m santi fè tout, fè anpil, fè kò m fè chè de poul. Silteplè, m t ap renmen, m vrèman tolere w anpil. Ah bon? Kòman ou fenk wè mwen ap pase epi ou gentan renmen l san ou pa li anyen nan li menm, m pa renmen l konsa. Waw. Premye fwa ou wè m ou menm ap pase. Ya, m santi m vrèman fyè de sa ke w di a, men tou, ou pa konn sa ki lanmou. Jis m vle esplike w sa ki lanmou. Ou pa t ap renmen konn sa k lanmou? Di yon bagay? M konn sa k lanmou deja, dayè. Ou pa enterese m, m pa nan bagay sa. Kòman sa cheri? Imajine w, yon bèl ti gason tankou m, byen kanpe tankou m, byen abiye, m panse ke w ap gade m, wè. Fò ta wè, ou ta wè se yon moun lajan k kanpe la. Ou konprann jan m di w la? Epi si w wè m ta vini, m ta abòne w yon fason konsa, m panse ke ou ka eseye tande m, se pa enterese a ki enpòtan. Jis ou bezwen fè yon toto, ou konprann jan m di w la? E pa byen abiye a ki enterese m. Dayè mwen m pa renmen tèt. Non, se pa sa, se pa sa, se pa sa. Ou pral kriye a menm. Se pa konsa paske se mwen ki rele w jis vle m vle w ban m tan avan ke m di w ke w ale. Se pa byen abiye a se vre ki enpòtan men gen yon bagay ki enpòtan ki se lanmou. Dayè mwen m pa ka kanpe la. Imajine w yon moun tankou m, yon moun tankou m, m deja gen tout sa m ta sipoze genyen deja. Sèlman ke m bezwen yon moun pou m fè vi m. Inikman yon moun e ke m chwazi w, m panse ke ou ta kouri apresye sa. Paske sa pa fasil pou jwenn yon moun tankou m ap koube byen ba devan w pou m ta di w ke m renmen w, pou w pa vle antande sa menm. Mèsi, m jwenn mo sa yo deja. Antouka, m p ap ka kanpe la. Mesye mennaj mwen pase li wè m kanpe la. M tande w ap pale, ou pale de mennaj. Ya. Atansyon, m se yon gason. Ou wè m se yon gason. M pa renmen gason non. M pa renmen gason. M pa di w renmen gason. Non. M ap pale ansanm avè w, w ap pale de mennaj. Ki mennaj w ap pale? Mennaj mwen an. Ou pa ka pale m pa ka ret kanpe pale avè w la paske se frè m. Men m pale w, m pale w silvouplè, m pale w silvouplè. Shit. Sa tiye m nan men. Moun nan tou malere malere w ap chache pou l fè l byen, l ap pran pòz. Shit. Shit man. Depi m fè yon erè wi. Ti manzè ale m pa fè l ban m nimewo telefòn. Byen ke l di sa pa t enterese l, men m sou tounen wè l ankò. Shit. Oh Jenny, e lè w chita? Wi. M kote chita. Ban m ba w yon zen piti. Pandan m ap vini nan lari a, pi ba la, m jwenn yon ti gason l ap vin pèdi tan ban m piti. Bon, sa w ap di m la? Gad on istwa. Ou leve w pati ou pa menm fè travay anndan. Sa w banm kenbe pou ou la? Men chak jou e pa mwen ki pou ap fè travay E ou menm ki pou fè l mwen la m pap manyen anyen anndan kay la. Ou tande sa m di w la? Men nou de ki jèn anndan kay la? Mwen pa konn, m pa konnen non. Ou menm k ap fè travay anndan kay la. E mwen menm ki pou fè tout bagay pou kont mwen? Wi. Oh. M ap tann papa w vini. M pa t menm di w chita la, demaske w devan m lan. Bon Jenny poukisa w ap pouse m konsa? Demaske w! W ap tchipe sou mwen, e pa paske m pa gen fanmi lan non pou w ap fè sa. Antouka, bye. Bon, kote tifi sa sòti l ap vin pale m de ti gason, li pa menm fè travay anndan. Oh! Mwen la, kòman w ye la? Bonswa, anfòm wi. Ah, mwen m pa janm tande w pase wè kijan w ye. Kijan w ye? Mwen byen. E pè a kote l? Li pa la, li sòti al travay. Ki mirak ou chita lakay ou? Bon, kote m pral, kote m pral fè deyò? Pa gen anyen. Ay, e sa w fè menm? Anyen. On ti fi anndan k ap fè m pale la konsa. Li fè m nève chak tan. Ou gon lòt moun lakay ou an? Wi. Fanmi w? Non, zanmi. Fanmi. On ti fi papa m te pran deyò, w konnen, li pa gen manman, li pa gen papa. Chak tan m ap fè travay anndan, m sove. Ebyen papa w on bon moun wi pitit, paske nan tè sa kounye a, bagay sa ra wi pou moun ap pran moun bay dòmi lakay ou. Fanm renmen sa, ebyen fò w ede l wi. Jay, ou poko fin fè travay anndan? M fini wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? M byen. Yon bèl timoun wi. Bon papa w byen fè w pitit. Mèsi. Tifi sa e chak tan l ap fè m pale. Oh, si l pa fè w pale, ki moun pou l fè pale? Bon nou de a ki la kòm jèn fi. Bon, kote w ye la, li pap fè anyen nan kay la, chak jou leve pitit tout travay sou kont mwen. Ey tifi fèmen bouch ou la, demaske w la makak. Nyanya vi sa ou mèt wè w ap pase mizè. Yon jou, Bondye ap di, y ap di yon mo pou ou kanmenm. Pè Djoba, se nou ki malere nan kanton an Pè Djoba. Se Pè Jaja, se Pè Djoba ki ye pou nou mete tèt an nou ansanm, pou nou priye Bondye, pou nou rele Jezi, pou nou wè sa n a di pou nou. Pè Djoba, se pou nou bat pou nou fè edikasyon timoun yo.